Entière pour unir cet homme, en l'occurrence Monsieur Préval, hier, et la demoiselle Luciani Salomon dans le mariage. Si quelqu'un d'entre vous cause un juste empêchement à ce que ces deux personnes ne puissent être légitimement mariées, qu'il le déclare. Eskize, pastè. Nou ka fè yon ti avanse, please. Nou ka fè yon ti avanse, silvouplè. M salye nou. M pa konn si ou ka ban m mikwo a, si gen mikwo, silvouplè. Non, ou mèt pale. Mikwo. M se Bartho Bertin. Dakò. Tout moun nan lari a konn rele m Ti Bouch. Dam sa a, ki se Liliane Salomon yo rele Lilani. Tout moun nan lari a konn non l, li rele Madan Ti Bouch, menm ke mwen pa marye avè l. Tout moun nan lari. Mwen te vin isi ane pase, mwen vini, m pale avè l, m te gen ti pwoblèm nan tèt mwen, m te vin regle l. Chak jou l ap rele m, nou pale, nou konfli, nou fè tout bagay anpil. So, mwen fè pwojè pou m marye avè l le 21 mwa ki pase a. Mwen t ap vini le 21 an, mesye, silansye. Mwen t ap vini le 21 mwa ki pase a. E kote nou ap deplase? Wi. M t ap vini le 21 mwa ki pase a. Yo arete depi Mesina 9 lan m pa vini. Se tande m tande a 10 è 45 an dimanch maten. M tande yon moun rele m, li di m madanm mwen bay yon deklarasyon nan yon legliz li pral marye e an palan de jodi an ki te 12 mas. Mesye, fon ti silans tande. Kounye a la, mwen pa di anyen. Poukisa yo pa chita? Nou ka chita, tout moun sa yo pa chita? Nou ka chita, please. Yo pa peye anyen, but se yon maryaj, mwen la. Nou vin nan maryaj. Maryaj sa se maryaj ki bay legliz. Right? Ou pa, e pa sa, I'm asked. Fin pale, fin pale. Alright? So, m pa pale avè w, m pa pale avè w. Thank you. 10 è 45, yo rele m nan telefòn, yo di m madanm mwen bay pral marye le 7. M di, oh, madanm mwen. Le 7. Le 12. Le 12. Sorry, le 12 jodi a. Ni madanm mwen, nou toujou ap pale yon pakèt bagay. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. M rele l nan telefòn, lè m resi jwenn li, li di m cheri, se pa vre. Pa gen bagay sa. M di ok. Nan dimanch, nan lendi, m voye kòb pou madanm mwen. M fè l al okay, mande sè m la k ap joure m nan k rele Isman nan, li rele m sou videyo, li di m men m ka bò frè m, men bò bèlsè w la. Li ap tann kòb la, m te gen kòb pou m te voye pou li, m voye 200. Apre 2 jou nan mèkredi, m voye 440 dola. Ok, samdi a, ok, pastè, avan m ap pale, m ap pale avè w. Kòman w konnen pou moun ta pral marye? Silans, silans, silans. On dam, depi on jou, mande dam nan, ba mande dam nan, ok, dam nan poko janm di m li kite l. Men. Li poko janm di m li kite avè m. M fè tout sa k gen ou ta sipoze fè pou mwen. Mwen kite lakay mwen M 25 jiyè, m te kay papa m, m al anfèmen kay mwen pou kò m. De 25 jiyè a today, a jodi an la, let me show you, m ap montre w yon bagay. Eskize m wi. Sa se transfè m fè. Si ou wè, kanpe, te gen yon lòt non. Vire, vire, vire. Vire, ale. Relax, relax, okipe ti, relax, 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 relax. Nou gade. Ok. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Pastè, avan m ap pale, e pa vre? M pa pale a lòt. Men transfè, frè m. Mande dam nan. Kounye a la, se konsa, se konsa. Si gon lòt non ladan e konsa. Li di, e pitit mwen m ap okipe. Se pastè. Silvouplè, lè yon moun ap okipe pitit ou, pitit ou pa malad lopital, li pa di si pa dat lekòl li peye, ou ka pran 800 dola, 900 dola. Ameriken. Ameriken. Let me show you. Pase ban mouton. Ban mouton. Videyo, videyo, videyo. Ok. Wè, wè. Pastè. Pastè. Èske m ka moutre yon videyo mwen? Alèz? Wi, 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 wi. Ok, ok. Pou le moman, videyo a pa pran twòp tan. Ok, ok. M vle tande w dabò. Kèlke segond. Dam nan, mande dam nan. Moun k ap pale dèyè yo paske yo pa konn kominikasyon. Mande dam nan. Djòl ou ka kraze la. Si m pa voye kòb bak ba li de fwa deja mande l. Ou menm, voye kòb bak ban mwen? Mande l. Ba kiyès? Jodi a. Pa reponn. Atande, atande, atande. Non, pa voye kòb bak ban mwen. Atande. Men li gen, èske, kounye a m mèt poze kesyon an. Konvèsasyon jodi a yo. Ou mèt poze. Poze, poze. Poze. Ou te voye, mesye a te voye kòb bak. Jamè. Ok. Dakò, ok. Ok. Èske ou gen yon lòt bagay w ap ajoute? Ok. Ankò. Dam nan. Tout jodi a. Tout jodi a la. Monte pastè a. Oh, non, non. Mesaj la. Depi gen pale, nou pa ka tande ankò. Monte pastè a mesaj la. La pèswit legal. Kote l pou di sa non? Di monte pastè a mesaj la. Depi gen pale, m pa ka tande mesaj la, la pèswit legal. Si nou pale, m ap fè swit legal. Se pou blaze. Fò tout moun wè kiyès ou ye. Shit man. Ok, pastè. Pastè. Wow, wow. Vwala, vwala. Kounye a, sa m ap tande la, kilès ki. Mesye nou relax, ban m fin pale. Pastè. Pastè. M ap tande, m ap tande. Ou mèt pale, m ap tande w. M ap tande. Mèsi, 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 mèsi. Kite mesye a pale, mèsi. Kite mesye a pale. Kite mesye a pale. Sa se manman patnè a. Wow. Non, ekoute. Non. Madam, madam, pa gen pèsòn k ap vin montre m sa m ap fè la. Silans, silans. Èske nou tande? Pa gen pèsòn k ap montre m sa m ap fè la. M bezwen tande w sèlman epi pou m push ann ale. Lendi a, m rele, li rele m sou videyo kòl. Men la, ou wè li gon sè la ki rele Islande k ap joure m. Kite m fin pale. L ap joure m. Mande Islande li di m konsa. Ey, cheri, men bò, men bò sè, mesye a k ap kriye. Li di cheri, 15 mwa sa, m ap jwenn kòb, m ap ba w kòb pou fè biznis la, right? Li di m ok, pa gen pwoblèm. Li di m pa gen kòb kounya, m ale nan bank m pran ti kòb m te genyen, m voye 6, 440 dola mèkredi a. Li di m ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Samdi a, li tèks mwen, li di m cheri, m vle achte kilòt. Tèks yo la wi, e pa manti m ap ba ou non. Non, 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 madam. Madam, ou écoute, tande mesye a. Fò li tande mesye. Mami, relax. Ou bezwen achte kilòt, ti cheri, pa gen pwoblèm, m renmen kilòt, m ap ba w kilòt. Ok, samdi a, tèks m di m cheri, nou bezwen kòb mache, m di a, pa gen pwoblèm, mache. E se dènye kòb mwen voye ba li samdi a. Konbyen l te ye? Konbyen l te ye? Ok, dènye kòb mwen voye ba li se samdi a. La kounya, li pa konn si m la. Mande, ou pa mande si Fidji la. M ap ba l, l ap rele m la. Oh, kounya, ok. Gade sou telefòn mwen la, mande si l pa rele m jodi a, si l pa tèks mwen jodi a. Kounya la, men telefòn mwen. I know! Wi. Li di m ke depi mèsi, mèsi, m pa mande pou l fè M mande pou n ba l repons. Kite m tande sa l ap di. Apa m pa voye kòb pou li, m di cheri m pa voye kòb, m ba l pawòl, m di Western Union nan. Western Union nan fèmen, li gen pwoblèm se cam. Li di cam. M di ok. Se konsa, dam nan poko janm di li cam. Atande, èske ou ka ranmase sa yo pou nou? Wi. Mete nou sa. Apre sa, w a kontinye. N ap ba ou 2 minit ankò. Fin ranmase sa yo, apre sa, n ap ba ou 2 minit. Ok. N ap ba ou 2 minit pou kontinye apre sa. On blag ou on fim? Atande, atande. Se sot laba avè yo, monchè. Ok, ranmase pou li, ranmase pou li. Ok, ou gen 2 minit. Gade zen ankò, salut! Dam sa, èske ou konnen kontak nou gen avè l? Li tèt chaje ankò, salut! Facebook nou wè? Men story yo. Pastè, ou konnen maryaj la fèt? Ok. Non, non, non. Non, non. E pa desizyon sa pou pran, ou pa ko ka pran desizyon sa. W ap di m, w ap di m kounya ki desizyon, ki desizyon, men desizyon, desizyon mwen menm antanke minis de levanjil, depi dosye de 2 moun yo kòrèk, yo sot pran li, kounya mwen menm legalman, Etatikman, ou dwe fè maryaj. Leta ban otorizasyon pou fè l. Men ou menm kounye a, se pou di m ki desizyon w. Ok, desizyon m, dam sa se pa yon jou m konnen l rele m nan telefòn li di l kite avè m. 9 è! 9 è! Non, ou poko di, non, sa se yon pawòl, ou te di sa deja. Non, ou poko di sa deja. Men kite li kòmanse. Fòk maryaj la kontinye wè. Mèsi. Non, e pou l marye ki bay sa? E pou maryaj la fini ki bay sa? Desizyon la. Desizyon pou m fini.